pitit, m tèlman raz nan ofis la, la bòs lan pa la, m santi m ta vin lakay mwen la. An? Ok cheri, n a pale. Alright. Kijan? San pale. Kòman w ye? Byen wi, ou menm? M wè sa, m wè w byen. Men nan pandan w byen konsa a tou, fò w fè travay w bò isi a tou wi. Travay mwen m ap fè, m fèk sot pale nan telefòn nan. Wi, se sa, m sispèk sa wi depi lòtrejou. M wè e nan telefòn ou pale. Bon, Kisha, an palan de sa, bagay sa yo, mwen k pou ranmase yo pou ou oubyen ou k pou ranmase yo? Sa sa yo ye la? Newspaper oubyen liv, bagay pou direktè a? Bon, w fin pran l, Ou ranmase l deja? Enben mwen si m ranmase yo Kisha, se nan fatra m pral jete yo. Se fatra m ranmase bò isi a. E mwen k ouvè pòt la, m pa t gen tan m te ka sòti deyò ankò. M te gen anpil apèl, m pa t ka sòti deyò. Antouka sa se travay pa w, djòb pa w, se pou ou touche. Mwen m touche pou fatra, m pa touche pou ranmase liv pou direktè. Djòb pa m nan se pou m chita, pran apèl, sèvi moun. Blage nan telefòn. Ok, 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 sa pa posib San pare monchè. Direktè dedouble. Ou pale twò fò nan ofis la men ou pa konn si pa gen moun dèyè a monchè. Ah bon men se pa frè non paske. Oh monchè, pa fè m bagay konsa. Fon chita men, m pale avèw. Kòman ou ye la? M pale avèw men. Oh, ou la avèm de mizik la? M te byen bezwen w. Ki mizik? Kòman ou kòman mizik? Mizik pou rekòde pou mwen an. Ou ka chante? Oh, ou kwè se yon atis m ye? Bon, bon bagay la pou mwen. Adelina, tifi lavil pa janm fè renmen. Granmoun fè je dou. Timoun fè je dou. Ooh, sa va gade yo. Ou mèt stop monchè, ou mèt stop monchè, ou mèt stop. Bon sa kap fèt la konsa mesye? Gade sa pa. Nou gen bagay pou nou fè dèyè. E pa ou sèlman ki gen bouch vòlè sa pou vin pale la non. E pa sa non ti piman, sa gen la? Mwen m ap swiv sa nan ou menm. Mesye, gade yon granmoun mesye, ou ka kraze senti w la. Ou ka silans nèg. Dedouble? Ou pa tande kijan li vini la? Sa pare! Oh! Ah granmoun monchè, wap bay pwoblèm. Antouka, mètdam, map bezwen. Bon men m konnen son dife ki gen dèyè a la wi. Papi Tchoulo, map bezwen w la wi. Bon map vini. M sezi wi. Ok, Kisha, Mia, map bezwen nou la. Fon pase. Mwen pa mouche sa ki pran. Ti piman, ti piman mèt chita. Ti piman, sa gen dèyè a la? Mouche kò mwen. Kisa genyen? Poukisa w rele nonm konsa w fè manke pran atatak? Ou fè lalwèt ou twòp bò isi a oh. Ou manke m fè yon atatak. E pa atatak. Atak. Ou manke fè m fè yon atatak ti piman pou granmèsi. Oh! San pare. Ok, ok, san pare. M pa, wait a minute. M pa konprann ou. Se ou k ranplase John nan ofis lan la a? Ah, on jou m ka gen lajan m jwe loto. Si m jwe loto, m ap pase John. Ou nan gratèl. Kisa John nan te ye? Ou tande l ap pase, epi se John ki hire misye. Ah monchè, ann nou pale bagay serye, ann nou kite sa. Medam, medam ann nou kite sa, nou pale bagay serye. Bon, oh, patnè pa m. Medam e mesye, sa gen la? Sa gen la? Non, sou mwen chita, gen plas pou la. Chita la. Direktè Noki, biznisman entènasyonal ayisyen natif natal. Bon, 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 men sa m ap di nou la. Yeah, tout moun tande m wi, nou konnen ke m ap travay nan ofis la lontan. Bon, mwen menm kè m ap sote. Paske pou sa m wè k ap fèt nan ofis la, èske nou konprann, pa gen kontwòl ofis la la. Gen anpil moun ki pèdi djòb yo. Èske nou konnen sa? Non? Mwen anpil moun m pa wè, men m pa konnen ki moun ki pèdi djòb. Moun yo pèdi djòb yo. Èske nou konprann sa vle di la, m ap di nou menm watch out, watch out. Paske ke yo fè m konnen, nan nou menm ki la, nou gen nan nou k ap pral pèdi djòb yo. Oh, sa vle di fò m gentan kòmanse ap aplike pou djòb la? Non, m pa di, m pa konn ki moun non, sa se sa yo fè m konnen. Ou konprann sa m di la? Alo? Kiyès ki yo a? Ki yo ki Cheri! Tan, ah monchè, nou pa ka pale san pale nan telefòn monchè. Kòman w ye? Son meeting k ap fèt la, Ok, kite, tann, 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 ou mèt fin pale menm. Bon, m te rele w pou m di w m tande m p ap gen djòb. Non, non. Èske m di San Pare p ap gen djòb la? Hein? On koze. Kounye a m tande sa wi. Non, non, se pa sa nou di. Hein? Antouka, fèmen telefòn nan. Ah monchè. Monchè. Se pa sa ou di la San Pare. Ah, se pa. Ah, cheri, tann mwen moman. Sa nou di? Son meeting k ap fèt la. Oh, cheri, son michin y ap. E pa michin. Non, michin, on michin k ap. Meeting, si w pa ka di meeting, di se on reyinyon. On reyinyon. On reyinyon ap fè, on meeting. Ebyen, m a rele w ankò pou m di w sa yo di. Bon, kote ou jwenn gwayil sa? Ebyen, m konnen se sa li te di, eskize m, m konnen li di m pèdi djòb la, e sa fè m rele w avan. Nan michin m ye, m ap rele w. Babay. Moun konsa ki mete moun nan monchè, se sa aprè w a di Dedouble te di, e pa sa non papa, pa di Dedouble te di non. Ou konprann se. Bon, fin pale Dedouble. Anyway, Dedouble. Yes. Kòman w fè konnen nou pral pèdi djòb nou? Ou konn on bagay nou pa konnen bò isit la. Non, m pa konnen, m tande, m tande, ou konn lafimen soti depi la. Nan bouch ki moun? Non, m pa ka di w, si m di w nan bouch moun. Pale davans wi, li ta bon. Men se yon meeting w ap fè, ou sipoze vini dirèk avè l. Pa gen anyen deyò a, pitit, pa gen anyen deyò a. Se pou nou, m ap pran pou nou, m ap pran pou nou. Èske nou konprann? M ap di nou ranje koze nou, e sa k fè. Antouka, ou konn si Michelle pèdi djòb la tou paske m pa wè l. Non, sa li m pa konn. Anpil moun ke m pa wè. Bay Michelle a, nou tout nou deja konnen paske bonè a lè m te, ou konnen 2 zè Sarah te vini la, li t ap tcheke, ou konnen Michelle toujou nan li menm bagay iligo. You know, ou konnen sa m ap pale a Didabo. Gad figi l, gad figi Didabo, ou wè figi li? Non, non, w ap pale wi. W ap pale sa k ap fèt la a. Non, pa gen anyen. Non, èske w konprann sa m vle di w la a? Men sa k rive. Nou konnen bagay yo toujou ap tcheke afè konpitè bagay. M pa konnen. Sa vle di la m pa konnen. Si yo yon bagay Miss Sherry. Ou konprann? M pa vle pale epi pou nou. So Miss Sherry nan bagay chicken sa a toujou? Ki moun? Miss Sherry. M pa konnen. Sarah li menm li toujou ap tcheke, ap tcheke konpitè yo chak 3 mwa bò isi a. M pa konn ki moun ki ba l, ki ba l opòtinite sa pou l fè bagay sa. Li pa bon. Hein? Ou gen la pou kòde. Kisa fè sa? Mitin? Pa mete moun nan zen non pitit. Talè ou pral choute bagay sa sou Facebook, pa mete moun nan zen non. N ap rekòde wi. Oh! Sa n ap fè sa, se pa. San moun nan bagay la tou. W ap rekòde. M pa konn kote yo bare ak gwo po sa mwen menm. Sa k rekòde a? Sa w ap fè a li k rekòde. Sa w ap fè a. Misye ap pran pozisyon. Misye ap pran pòz egare, misye pa egare non. Misye smart wi. Granmoun sa pa egare non, l ap pran pòz egare pa egare. Enben sa k pou di w, se pa poutèt sa moun yo kite avèk moun ki fired yo. W ap kenbe telefòn nan, m di li tout bagay misye rekòde. Non, kenbe l, kenbe l. Se gade kouman nèg mwen smart. Kenbe telefòn nan. Ah, mwen menm vant mwen deja bouyi la wi paske pa gen anyen deyò a m te nan ti travay sa la, si w konn se travay manman m a papa m. Ban m poze w yon kesyon. Paske pozisyon m nan m te fyète. Mwen menm tou, m pa t konn fè anyen anndan. Ou se yon investigator? Kisa? Investigator. Pale kreyòl la mesye. Ou se yon envestigatè. Èske w konn fè envestigasyon? Kisa m konn gate a? Kisa m gate a? Èske w se yon landjèz? Sa k rele lan, ki moun ki landjèz la? Se yon undercover ou ye. Yon landjèz ou ye. Èske se yon nèg ki travay avèk leta? E sa w di w? Non, John, se John ki travay avèk leta. Mwen menm m travay ak John. A pa bagay w ap pale! W ap pale! Tann! A men bagay sa se John k ap fè l. Tann! Ey, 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 piga n pale. Tcheke, li ka gen wire sou li Li ka gen kounya lòt bagay andan. Let me see. Let me see. Let me see. Vire mouda w, vire mouda w. Vire. E pa sa, e pa sa. Oh, sorry. Bon, e kounya mwen misye pa gen bagay rekòde sou li. Kounya nou ka trust ou. Oh. Mwen chita sa pa, mwen chita. Kounya w mèt chita. Ti piman, sa w fè la? Nèg la tou pa gen rad. Ti piman fou li mezanmi yo. Ban m gade yon bagay. Li bon? Yo, li ka tout nan pantalon li. Li ka all over. Ti piman, ou menm, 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 ou menm pa ka konprann. M pa ka konprann. E pa chire la non. Ok, ok, ok. Ok, n ap ba w kòb pou kache w nan chemizèt. Granmoun, ok. Granmoun, nou pran sikilè an, nou chire ladan, nou di se ton michin, nou chire ladan, nou pran sikilè an, nou di m se landjèz, landjèz. Se pa e poko poko poko. E pa sa non. Nou p ap kite misye soti non. W ap chita, w ap chita pou pale. Chita, chita la. Ou pa Se mare, ok, pale avè l. Ou kòmanse ap di nou bagay nou pa konnen, men kounye a w di se Mister John ki nan polis, ki nan leta, ki nan envestigasyon. John ki travay avèk leta. Kòman l fè travay a leta a? Wi. Alò nou menm nou pa konn ak ki moun n ap travay pa isi a? Se li menm ki Fè nou konnen. Fè nou konnen pou w t ap rejistre. E ou konnen fè nou konnen. Bay ki moun t ap ripòte bay sa lè w te Ya, ba kiyès w ap voye bagay sa la? Antouka, ban m di w yon bagay sa pare. Se yon bagay serye k ap fèt la. M konnen gen moun ki gen responsablite, sa vle di lakay yo, pou yo take care timoun yo, madanm yo, mari yo. Ou konprann sa m vle di w la? Moun pran djòb yo oserye. Si yon moun ap fè landjèz, ap rikòde, ap pote ti wou nwa ale tchichichichi, ou konprann? Bagay konsa, ou ka mouri tou. Bon, nou menm menm Ozetazini an, nou nan egare nèt, nou konnen se nan radyo yo rikòde, yo konn rikòde nan telefòn. Yes, ou ka, e sa w ta fè la? Ou pa egare, sa pare, e sa w ta fè la? Pa fè sa la. Bay bagay la nan bon ti mamit. Ou te kòmanse fò fini. Bagay sa w ap fè la menn, gen anpil moun ki mouri konsa wi menn. Anpil moun mouri konsa. Y al Ayiti yo manje moun yo menn. Ou konprann? E granmoun ou ye menn. Ou konprann? Fòk aranje w menn. Si mwen ou menm Sanpare, kite travay la pa janm tounen. Ah, mwen menm, mwen menm bagay sa m pa ka kenbe l sou kè m non, m pral, paske mesye John se bon zanmi m li ye, bagay ki sot nan djòl ou la, fò m al pale avè l, paske si l gen biznis li, ah mwen menm, si l gen biznis li, W ap mete biznis li deyò konsa, se li menm, enben se li menm ki ale Sara pou vin fè envestigasyon bò isi a chak 3 mwa la. Kisa k ap pase nan ofis la, nou bezwen konnen kòman. Sa k ap pase nan ofis la? E sa k n ap pèdi travay la? Ah, m pral Nou vle konn sa k ap pase nan ofis la. Hell yeah! Nou konn sa k ap pase nan ofis la? Nou fè djòb an nou! Nou fè travay an nou! W ap rekòde kon ap di fè djòb. Nou fè travay an nou! Se sa k ap pase nan ofis la. Wi, e pa sa, nou fè travay nou. Ban m di w yon bagay. Se pa pou garbage non yo hired you la. Yo hired ou pou yon lòt bagay. Paske jan w ap vini gwo zotobre sou manmzèl lan la, lè John pa la m w ap E paske se yon bagay. Gon lòt bagay w ap regle la, tande. John se frè w. E w ap di nou kisa w ap regle. Ou sonje last time li te di li ta pral jwe tenis a madam nan? John se frè w, bòfrè w li ye, bòfrè w li ye, kouzen w, fanmi w. Ok, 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 medam, medam, ok, an nou kite sa, an nou pale bagay ki plizoumwen, ok? Non, nou pa ka pale de Non, n ap tounen, n ap tounen sou, n ap tounen sou. An n ap tounen sou mwen. Bon, si li lè, Non, si li lè, chita la, frè. Chita la. Non, mwen pa nan machin nan nou ankò, non mwen menm la. Chita la, frè. Bagay politik sa n ap diskite la, m pa ladan ankò mwen menm. Pa gen okenn politik ou pa tande non prezidan la, ok? So chita pou ka pale. Sa pa chita menm, sa pa chita. Bon, m ban nou 24 segonn pou machin nan fini. Machin. Bagay sa li pa ka kontinye konsa non. Pa gen moun la. Non, gon lòt bagay la wi, ban mwen la. Depi talè, depi talè telefòn nan ap Monchè, ann kite bagay konsa. Bon, ok, n ap tounen sou miche. Dedouble, fin pale, frè m. Èske gen moun ki konnen poukisa Miss Sherry pa la? Avèk Sisi tou. Non, kòm Dedouble te di l konnen. Non, e pa konnen m konnen non. Pi dabò non. Gen rès moun tou, Niki, Niki pa vini, Mirlande pa vini, moun sa pa vini. Anben sa m ap di nou, gen de moun se pa fire yo fire non, gen de moun yo voye al lakay yo pou 6 mwa, 3 mwa, 4 mwa, èske w konprann sa m vle di w la, aprè y ap tounen nan ofis la. E sa k fè m di nou menm la, Kòman w fè konnen y ap tounen si nou gon bagay, an? Kòman w fè konnen? Non, ou konnen ke pa janm pa gen Envestigasyon. Èske ofis la pèdi lajan? M pa bezwen di w tout sa m konnen, ou konprann sa m vle di w la? So nou menm la m ap try m pwoteje nou paske èske w konprann nou ti gwoup la k rete a. Men mwen m te tande ke mesye gen yon bann lòt ti bagay ke t ap fè Anba tab. Anba tab, ti bagay. So, m pa panse ke se voye yo voye l ale konsa, paske se rete nou rete nou pa wè l. Ou konnen gen de moun tou yo smart. Enben, sa k te pase, sa k te pase Miss Sherry? Bon m se zanmi Miss Sherry, kòm nou konnen. Bon m di nou sa k pase. Te gon kès ki te ouvri pou yon 20 000 dola. On kès. On kès. Ti piman nou te repete nan kès sa a tou wi. Se lajan sa, kès la ouvri, John ale nan tribinal lan. Lè y pale. 20 000 dola. Se sa m te tande paske Miss Sherry t ap pale de li. Ki kès sa a? Non, m pa konnen. Bon, w ap di e non Ti Piman te repete? Ti Piman. Ti Piman yo di zanmi, se te zanmi w moun nan te ye, moun nan te vini. Moun nan te refere w. Ou te refere moun nan a Miss Sherry. Men gen lè Sherry li menm, li pran kès la pou tèt pa l. Li pa report li. Lòtrejou lè nou wè Sara vini nan ofis la, lè li t ap dewoule kamera yo, ouvri tout konpitè yo, se sa Sara t ap chèche. E gade! Epi misye pran pòz sòt li menn. Ou wè misye, ou wè enfòmasyon l konnen? San parèy! E gade, gade! E, etire dan w dè pye m tande! E pa mwen menm yo te met minòt nan pye m bò isi a non! E pa mwen yo te met minòt nan men m nan! Ki afè kès sa? M pa konn ki kès misye ap pale a non. Bon m la bon m pa konn anyen. Ebyen Ti piman se ou, se ou moun nan te. Ti piman, si gon bagay ki involve nan ofis la fè nou konnen. Si nou si nou ba Kòmsi, kòmsi nou fè tankou nou e tout moun ki bezwen lajan wi, ranje kò nou sou mwen. Kite m anba kò m. 20 000 dola. Kote m ye la? So, Ou pa fout pale. M ap bon m ap pale san kanpe kounye a. Nou vle m pale? Nou vle m pale? M ap pale. Kontwole vòl ou wi lè w ap pale. Non, si gen bagay sa pou l di. Chita la, gen twòp bagay antre nou la. Move ti piman. Oh oh. Ah, m pa ka chita bò kot nòk li, m pa ka pran sant nèg sa mwen menm. M pa ka pran sant li. Ok, sa gen. Men men ban m di nou, gen moun, gen fanmi m okipe lakay mwen, m pa vin fè yo mete minòt nan men m la. Si gon bagay di pou m ka tou kite djòb lan. Bon, Wouli, Wouli Kicha, an premyè pozisyon, depi se moun ki antre nan pòt la la, se pa ou yo pase. O ou konnen papye sa yo, yo pa t rive dèyè a, se nan monchè yo te pote kès la Pa vin di m sa la non. Paske yo Misye pa sòt non men, misye pa pran sòt li pa sòt. Men m pale misye m lè tcheke pou mwen si pa gen bagay kot la. M pa trust misye. Se pa pou m di w bagay, yo konn papye. papye ban mwen, yo di men pou m delivre bay tèl moun, pran papye m pote bay Michelle. Men w konnen se yon papye vini. Se nan men direktris la pou li pase avan, se direktris la k ap chwazi ki moun pou ki travay sou kes la. Kisha? Yo di ke se pou Michelle te, m te bay Michelle wi li. Enben bon, enben, men koze a rive kounye a la. Enben, men Michelle pa la. 20 000 dola. Paske men kote m ye la m pè prizon anpil, pa vin foure m nan bagay sa. Wait a minute, kòman fè m nan ofis lan m pa konn anyen? Bon. Enben men. E ou menm sèl. Bagay pase nan men m pa konn si se bagay lan k ap pase. Ou se premye fwa m tande bagay sa yo. M te wè non Michelle wi ladan, m just pote l ba li. Se nan, se resepsyonis ou ye, ou sipoze gade sa k nan men w lan. Ke kounye a se moun Bon, m gen pou mwen, m gen pipi, m pa ka. Wi, ou gen pipi vre. Ou gen pipi. M gen mal fè yon phone call. Se papye sa, se papye sa w t ap veye nan fax la wi.